m pran desizyon vin pale maten an, se paske mwen menm antanke moun ki siyen dekrè sa, m pa bouke pa resevwa apèl tout lajounen menm lannwit, moun ap rele m pou di m nan ki m antre la, sa m siyen la a. Mwen siyen yon dekrè kote ke fanm ka marye ak fanm, gason ka marye ak gason. E ke tifi kounye a, 15 an, tout tifi ki gen 15 an ka lage nan debòch. Papa, manman, frè, sè ka fè pitit alèz, yo ka marye alèz. Si pastè pa marye masisi ki nan legliz oubyen madivinèz ki nan legliz, donk kòd penal sa a pwale kondane li. Mwen menm kòm chèchè, kòm moun ki renmen dwa anpil, mwen te deside pran dekrè a e feyete li paj pa paj. E mwen konstate ke tout sa moun yo ap di a, oubyen pa bòn fwa ke yo twonpe, oubyen se pa mechanste, tout sa moun yo di a pa gen anyen anndan kòd penal la ki di sa. An pasan mwen vle di ke lalwa penal pa gen analoji nan lalwa penal. Paske l'application de la loi pénale est stricte. Si atik la di se 10 an pou yo ba w moun, fò yo ba w 10 an. E mwen menm kòm militan dwa fanm, ki t ap travay nan kesyon dwa fanm nan depatman kote m soti a, se tout lajounen m kote dwayen tribinal premyè enstans Kap Ayisyen pou m al konteste jijman ke yon seri de jij konn pran nan tribinal la pa rapò o dekrè di 6 jiyè 2005 ki te konsène les agressions sexuelles et viol en particulier. Dekrè sa a di nan atik 278 e swivan ke si yon moun komèt yon vyòl sou yon adilt, byen ke nan dekrè sa a yo pa t defini vyòl la e ke dekrè sa kounye a la a defini vyòl la, moun sa ap pase 10 an nan prizon. E ke si se yon minè ke vyòl la komèt sou li, moun nan ap pase 15 an nan prizon. Gon moun ki te vyole yon lòt moun. On jèn fi ki soti Okap ki prale Plezans e lannwit bare l, li al dòmi nan yon komisarya. Fi a pote plent ke yo vyole l. Lè polisye sa al jije, yo ba l 3 zan prizon. Mwen pwoteste kont sa. Mwen di ke yo sipoze ba l 10 zan paske se yon majè, paske answit se yon lye de refij. Se yon lye kote ke si yon moun santi w an danje, se la pou w ale. Anyen pa fèt. E mwen menm lè m gade dekrè a nan chapit agresyon seksyèl, mwen kontan paske mwen wè ke, alò avoka yo tou konn di ke on lwa pa ka pa gen minimal ladan avèk sanksyon minimal avèk sanksyon maksimal la. Fò genyen, alò jij la ka chwazi nan mitan pou bay sanksyon yo. E lè m gade nan kòd penal la, li di ke si w vyole on moun, gason vyole on moun, oubyen kèlkeswa jan l ye a, paske yo pale de diferan manyè on moun ka vyole on moun, paske gen enstriman tou ke moun ka vyole moun avè l, pa t gen sa nan lòt kòd, nan dekrè 6 jiyè a, donk yo mete nan sa. Donk se sa ki fè ke lè m gade, m wè ke yo mete minimal la 10 an e yo mete maksimòm nan 15 an. La a pa gen a sòti de la. W ap pran 10 an an kanmenm. E si w ale mal, ou ka pran 12, ou ka pran 13, ou ka pran 14, ou ka pran 15 an tou. Donk mwen menm mwen bat bravo pou sa. Mentnan pou nan ka timoun minè yo. Nan ansyen, nan dekrè ke nou te pran 6 jiyè 2005 la, se ministè kondisyon fanm avèk dwa fanm ki pran dekrè sa a, ki te pote l ale pou ke dekrè sa a pran. Yo di ke si se yon minè ke w vyole, l ap pini de 15 an. Kounye a, nan kòd penal la, nouvo kòd penal la, yo mete pèn minimal la a 15 an, e yo mete maksimòm nan a 20 tan. Sa vle di w ap pase la kanmenm. Gen pèpetwite ladan li. Donk si vyòl la agrave nan de bagay, sikonstans ke mesye yo ka fè pou yo vyole yon timoun, w ap pase tout rès vi w nan prizon. Alò yon kòd konsa pou moun mande m ke pou m pa vote li, pou m pa, bon kòm mwen m pa palemantè, m pa vote li, men m siyen l an konsèy dè minis. E mwen menm mwen asime responsablite, m asime kòm moun ki siyen kòd la. Dezyèmman, nou vle di ke tout moun lage depi se chaj yo sou prezidan repiblik la, Ekselans Jovenel Moïse. Men prezidan Jovenel pa t travay sou kòd sa a. Mwen menm kòm manm bawo Okap e kòm ansyen manm konsèy lòd avoka bawo Okap, mwen te travay sou kòd sa a. Sous le label de ansyen ministre de la justice Maître René Magloire. Se li ki te vini avèk pwojè sa a e nou travay sou li. Ke moun ki nan majistrati, ke moun ki nan bawo Kap Ayisyen travay sou li. E senpozyòm sa a te fèt nan Otèl Christophe, Okap pou moun ki konn al Okap. Donk nou travay sou li. M pa wè poukisa jodi a ke yon kòd penal ki la depi 1835 ki dezyè, ki depase pa le tan, paske popilasyon evalye e ke nan bon sans e nan move sans. Se pa menm popilasyon ke nou te gen yè a. Se pa li ki la jodi a. E gen anpil bagay nan kòd sa a ke ki gen ladan li ki reprime yon seri de bagay k ap fèt anndan sosyete a ki pa. An nou pran egzanp. Nan kesyon mèsenè mwen ke moun t ap pale tou dènyèman la, mèsenè vini avèk zam nan peyi a. Kisa nou ta pral kondane mèsenè? Paske pa gen lwa ki di ke fò w kondane l. Si pa gen lwa, pa gen enfraksyon. Pa gen enfraksyon san lwa. Donk, lwa ki reprime moun nan se kòd penal. Nou tande de moun ki gen gwo konesans nan peyi a, moun ki gen gwo entèlijans nan peyi a pale de gason dwe marye avèk gason, fanm dwe marye avèk fanm. Men kòd penal pa pale de bagay konsa. Kòd penal pa ka pale de bagay konsa. Maryaj se yon ak sivil. D'où le droit civil ki anndan dwa prive a, la branche du droit privé, se li k regle afè maryaj. Le droit pénal se relève du droit public ki regade bagay leta. E dwa sivil la se rapò ki gen antre les particuliers dans la société. Donk afè maryaj, afè vant, afè acha, afè de tranzaksyon k ap fèt se antre moun, antre nou menm nan sosyete a, sa se est régi par le droit civil. Le droit pénal maintenant pa ka yon dwa imoral. Kòman l ap fè yon dwa imoral piske se sanksyon l pote? Se li la pou sanksyone sa k ap fèt anndan sosyete a. M pa wè kòman ke yon moun kapab di yon kòd penal li amoral. Dayè, si nou vle pale de moral e dwa, la morale n'est pas le droit et le droit n'est pas la morale. Quand on parle de morale, on voit le comportement intérieur, kote ke lidè moral yo, ki se legliz an patikilye, se yo menm ki pou travay nan kesyon pou kè moun bon, pou moun nan son bon moun, pou moun nan son moun ke tout sosyete a renmen, ki jan ke moun sa son moun ki pieu, son moun k ap mache dwat. Sa se la kesyon de ces leaders la. Mwen menm pastè legliz mwen pa ka pale avè m non seri de bagay. Paske si w ap di m yon seri de bagay fò m wè kisa kote l soti. Pwoblèm ki gen nan peyi a majorite moun nan peyi a pa konn li. Se moun k ap li pou yo. M al Okap lòtrejou nan kad kanpay de sansiblizasyon ke ministè a lanse nan kesyon kovid 19. M al la, m al, jounalis rele m pou yo, m te al nan yon entèvansyon nan radyo. Premyè kesyon jounalis la poze m bagay kesyon masisi ka marye, 2 masisi, 2 gason ka marye legliz. M di èske w wè l deja nan kòd la? Li di m non. M di men se Direktè dopinyon wi. Fò w li. sa w wè a avan ke pou w di, w ap di m yo di. Men se nou menm ki la pou nou kapab eklere moun yo. E li disponib toupatou kote ke nou ka jwenn li sou Google, etc. Donk, mwen te relve kèlke pwen, kèlke atik moun yo kritike. Atik 38. Pou m rete nan chapit legliz la, si m manm yon legliz, mwen menm se manm legliz Batis Kap Ayisyen m ye. Mwen batize, mwen manm legliz. Mwen patisipe nan aktivite legliz la. Si pastè a oubyen prèt la genyen manm legliz li, se li ki responsab pou fòme moun yo nan konpòteman enteryè ke yo dwe genyen. Se pa Leta. Leta dwe mete gadfou, mete nòm, mete lwa pou kontrekare tout sa moun ap fè ki pa bon anndan sosyete a. Nou sot pran kesyon de mèsenè yo ke nou te pale de li ki te rive, yo pa t ka pran kenn mezi paske pa gen lwa ki di sa. Moun yo pale de, nan atik sa a, 38, yo konteste atik 38 la. Yo di atik 38 sa a, li rantre nan kad pratik seksyèl. Atik la pale, nwa su blan, men li, de lejitim defans. Men li. Mwen souliye li, lejitim defans. Men atik la. Nwa su blan. Si yon moun rantre lakay ou pou vin fè w mal, aswè sitou, oubyen lajounen kèlkeswa li ye a, ou pa konn sa k nan men moun nan, sa w gen nan men w nan, sa avè l ou sèvi pou defann tèt ou. Li make nwa sur blan, se lejitim defans. Nou gen atik Nou gen atik 248. Moun yo pale de atik 248 sa a, yo di ke atik 248 la pale de aksyon, pratik seksyèl ensestyez. Sa l pale, li di ke le meurtre est puni de la réclusion criminelle à perpétuité lorsqu'il est commis sur une personne mineure âgée de 15 ans au plus. Donk mwen menm m pa wè sa ke moun yo ap di a. Sur une personne dont la particularité, la particulière vulnérabilité due à son âge. Tiye yon moun se pa rapò a laj li, a yon maladi ke moun nan ka genyen, a yon enfimite, a yon defisyans fizik ou psichik, paske moun nan ansent, etc. Yo di ke à raison de l'orientation sexuelle de la victime. An nou fè yon ti reflechi sou sa. Mwen menm kòm enfimyè, m fè 25 an travay lopital. Yon omoseksyèl vin kote m pou pran swen paske l omoseksyèl m pa dwe ba l swen? Sa ki ban m dwa sa a? M pa gen kenn moun ki ban m dwa sa a. On omoseksyèl ale devan yon avoka, avoka a lib pou l resevwa l oubyen l pa resevwa l, men l ap jwenn yon lòt avoka kanmenm ki resevwa l. Paske la profession d'avocat est libérale, donk on peut ou bien ne pas assister telle ou telle personne. Men lalwa dwe travay, dwe pwoteje e majorite e minorite nan yon sosyete. E majorite e minorite. Donk, an nou wè, an nou chita sou kovid 19 la.